Deja la, bonjou. Se yon plezi maten an pou nou resevwa w sou antèn radyo Kingdom FM. Avèk ou menm, nou pral wè kòman sa te pase. Ou se youn nan moun ki gen plis moun ki te viktim, anviwon 7 timoun ou genyen ki mouri nan ensidan sa. Avèk ou menm, nou pral wè avèk ki santiman w ap viv yon mwa aprè, kòman eta sante a ye, moralman, kòman ou devaste, kòman sitiyasyon an ye. Nou pral wè anpil pwen avèk ou menm. Bonjou, mesye Dejala, mèsi paske w mete w disponib pou nou fon ti pale maten an sou antèn radyo Kingdom FM. Bonjou, dirèk. Mwen menm, se Lucien Delorme alyas Dejala. Bon, la m arive, m arive, mwen la, se pa mwen k la. Paske lè w gade, ou pèdi tout timoun sa yo, ou gen sa ki lopital toujou, ki poko janm desann. M pèdi 7 timoun, mwen te gen 2 ki te lopital plis madanm mwen fè 3, madanm mwen desann. M gen yonn nan timoun yo ki boule plis, m gen 4 timoun ki pa pitit yo ki te nan men m. Bon. Nou prale, ann ale etap pa etap, mesye Dejala, pou pèmèt moun yo konprann. Avan w kòmanse, se konbyen timoun ou genyen? Se pa konbyen ki mouri non, konbyen timoun ou genyen an jeneral? Bon, an jeneral, mwen te gen 21 timoun. Kounye a, m pèdi 7 devan yo. Ok. M gen 14 ki rete. Ok, ou te gen 21 timoun, e kounye a ou gen 14 timoun ki rete. Ok. E 21 timoun sa yo avan dram nan, yo tout te ankò ap viv? Bon, e gen sa ki pa prim. Ok. Men tout sa yo ki fini, sa k fini lekòl nan Mondé, sa k fini nan Sacré-Cœur, sa k fini nan lise, m gen timoun ki t ap travay. E pèmèt mwen poze w kesyon sa, mesye Dejala, e ou ka pa reponn, men 21 timoun sa yo, avèk yon sèl manman ou fè yo, oswa avèk 21 manman? Non, m gen 8. M gen 8 ak manman m, sò dam nan ou tande ki yo rele Guylaine Charles la. M gen 8 timoun ansanm avè l, nou pèdi 4 yon sèl kou. 4 timoun nou gen ki fini yo, 4 sa yo nou gen ki fini devan, se 4 sa yo ki pèdi. Ok, sa vle di 21 timoun nan, a konbyen manman ou fè yo? M te fè yo avèk 6 manman, men manman yo mouri. Ok, avèk 6 manman, manman yo mouri. Ok, ann ale. Kounye a la, e nan dram ki pase Okap la, on sèl kou a, ou pèdi 7 timoun e gen 2 ki lopital ak tout madanm ou. Se sa enfòmasyon an ye? Wi, se sa enfòmasyon an ye. M gen youn ki Pòtoprens aktyèlman la, ki Pòtoprens, ki Taba. Ok. Nan lopital? San Fwontyè. Wi, ki nan lopital Taba. E fon ti pale n de 7 sa ki mouri yo, èske se yo ki te pi gran, ki laj yo, e konbyen fi ki mouri, konbyen gason ki mouri, e ba nou yon ide de non yo, mesye Dejala. Mwen genyen, e premye pitit mwen, e Guilouche Delorme. Li mouri nan laj de 32 zan. Ok. Se Guilouche n ap gade la sou ekran. Mwen gen Fitzgerald Delorme ki mouri nan laj de 30 an. Mwen genyen Ou bay 2 deja. M gen Dodo ki mouri nan, Dodo mouri nan laj de 28 an. Dodo se Dofinèt? Mwen gen 28 an. Mwen gen Davidson ki mouri nan laj de 23 an. Mwen gen Ricardo ki mouri nan laj de 26 an. Mwen gen Benji ki mouri nan laj de 28 an. Mwen gen Dekoulin ki mouri nan laj de 23 an ankò. Men èske se sa k pi gran yo ki mouri, jan w bay laj yo la? Non, m gen sa k mouri ki disparèt, gen sa k mouri m te fè antèman yo. M te fè antèman 2 gason. O, pami 7 yo, genyen ke ou pa menm jwenn menm? Wi, m gen 5 m pa te janm jwenn menm. Guilouche. Paske jan w tande moun yo t ap ba w enfòmasyon an, mwen m di nou, nan tout entèvyou m ap fè, jan yo ban esplikasyon yo ban nou an, e pa konsa sa ye, paske mwen menm, m t ap viv sa lè trelè a te fè tonbe, mwen te la. Mwen te la, mwen t ap swiv. Se lè m pa t kanpe, gen yon dal moun ki mouri, ki disparèt, moun nan yo pa janm konnen. Yo pa janm ka ba w enfòmasyon konbyen moun ki mouri. Nenpòt moun nan ki di w men konbyen moun nan ki mouri a, ou mèt demanti. Paske menm lanmè a pran dife, gen moun k ap peche. Gon yon seri de moun ki mouri, se pandan y ap kouri. Lè yo pran dife, yo tonbe nan lanmè, yo pa janm jwenn yo ankò menm. Yo pa janm wè yo ankò menm. Moun sa yo pa janm parèt menm. Se pwoblèm sa yo genyen an. Yo pa monte. Yo tonbe nan lanmè a, yo mouri. Yo pa monte paske lanmè a te pran dife tou. Lanmè a pran dife. Men sa vle di bilan, m sot pale avèk delege depatmantal Nò a la, mesye Pierre Augustin de Gaulle, ki pale de dènye bilan se 106 moun ki ta mouri, men daprè ou menm sa w viv gen plis ke 106 moun ki mouri. Konbyen moun li di w ki mouri? 106 moun. Li pa ka ba w kantite moun yo k mouri a. Gen yon seri de moun ki mouri, m di w moun yo tonbe nan lanmè, moun yo mouri, yo pa janm tounen ankò. Paske yon seri te disparèt, yo disparèt, yo pa janm wè yo menm. Sa vle di, ou di n la, nan 7 timoun ou genyen k mouri a, gen 5 ou pa jwenn kò yo, gen 2 sèlman ou jwenn? Gen, wi, gen 5, nou pa janm wè kò yo menm. Nou pa janm konnen kote yo fè, ni si yo moute, ni si yo desann. Paske dife a, paske kay la m ladan li, kay la, gen yon kay m ladan, kay la te, kay la kraze nèt, boule, kay la kraze nèt. Pa gen anyen k rete nan kay la menm, fann nèt. Ok, timoun sa yo ki mouri a, 7 timoun yo, yo tout t ap viv nan menm kay avèk ou menm, kòman yo fè mouri, nan ki kondisyon yo mouri, èske yo fè pati de gwoup moun ki t al dèyè gaz yo, bon, si gen ki disparèt, natirèlman yo te tou prè ensidan an, kisa k pase menm kòm ou di ou t ap gade? Ban m di w, m pa pre, m pa pre menm, m pa pre gaz la menm, paske gen anpil nan moun yo ki mouri a, ki koz yo pa ka ba w enfòmasyon, yo pa ka di w men kòman yo mouri, e m pa ka ba w konbyen kilomèt, paske lè w soti dè Samari kote dife a fèt la, pou dife a boule nan pon an, nan pon nèf, anba pon an, kote nou gen kay yo, akote lanmè a, ou wè ki distans. Paske ou konnen ki distans li genyen. E gen moun ki mouri se paske lè y ap di yo leve, yo di dife a pa ka rive kote yo ye a, se sa k fè yo mouri. Lè yo dife a vin rive kote yo ye a, dife vin pran yo kouri, yo tonbe nan lanmè, yo pa janm jwenn yo menm. E kounye a la, ou menm ou se moun ki gen plis moun ki viktim nan ensidan sa, e de sa ou fè antèman yo, se avèk pwòp mwayen pa w, e Leta ayisyen, ki chita pale w fè deja, paske delegasyon di la ke Leta gentan chita avèk ou plizyè fwa, e yo menm gentan pwomèt y ap ba w ti kichòy. Y ap ban m ti kichòy. Bon, lè yo di yo chita ansanm avè m, men jodi a fè yon mwa dirèk, depi m fin pèdi moun yo, depi m fin fè antèman, lè antèman Maykota yo pa fè anyen pou mwen. Bon, chak jou yo di y ap fè, m chita la, m pa janm ka, mwen m pa janm di ni si y ap fè, ni si yo p ap fè, men mwen yo pa janm fè anyen pou mwen. Paske se mwen k prete m fè antèman timoun yo, m prete m fè antèman timoun yo jis kounye a, si yo t ap fè yon bagay pou mwen. M pa konnen si y ap fè avèk si yo p ap fè, men mennen nou yon mwa. Kòm sa yo te di, si yo te respekte sa yo te di a, m panse menm timoun yo, yo te ka ede m, yo te ka tere pou mwen oswa ede m tere yo. Bon, sa m gen lopital, se goumen m ap goumen ansanm avè yo chak lè pou m ap voye Pòtoprens, m ap kouri monte, kouri desann. Deja la, ou pèdi 7 pitit, ou son moun mantalman ki fon ti pa two stab. Èske otorite nan leta yo te voye medsen, voye psikològ, voye moun pou pale avèk ou pou eseye pèmèt ou remonte pant lan yon mwa aprè? M di w sa, m di w, yo te, mwen menm, mwen menm, mwen menm m fè 2 vwayaj m ale. Lè m te rive premye fwa, yo chita avè m. Dezyèm fwa mwen rive kote mwen rive, mwen, lè m dezyèm fwa m chita ak majistra yo menm. Lè m fin chita ak majistra yo, aprè nan demen lè m ap pral tere mò yo, lè m ta pral fè tere, fè antèman nasyonal la, mwen konnen se yon bagay, men kote yo pou yo te ede m ansanm avèk mò yo, yo di m konsa li twò ta pou mwen, yo pa ka fè anyen pou mwen. Se sa yo te di m. Men aprè sa, tout tann m tann, yo vin, aprè m vin lakay an, m tere mò an, aprè m fin tere mò an, aprè yo te vin kote m, yo vin chita ansanm avè m, aprè m pa gen moun ki vin di m anyen ankò. Paske delege a sot di la ke nan ti chita pale a la, gen yon ti grapday ke yo pral bay. Nou panse ke kòm moun ki gen 7 moun ki mouri, yo te gentan di w men ki grapday y ap lage nan men ou. Yo poko ba w kantite a ditou ditou? Se pa yo poko ban m kantite. M poko gen anyen menm nan menm menm. Pa di konsa m poko gen kantite non, jounalis. Se sa. Lè w gen poko gen kantite, ou gen yon moun ki te kanpe ki te di w men bon moun nan pa kanpe epi di w men. M pa gen moun, m pa gen anyen nan men m menm, m pa gen moun ki ban m anyen. Anben, kounya la, ou wè, nou wè pwoblèm nan, mesye. Kidonk, delege a sot di la. Men, pandan w pa ba w anyen an, gen on lis ki pale de yon resansman la, epi ou te bay non w kèlke pa pou resevwa yon ti kichòy? Paske m bezwen klè sou sa pou m kapab mete m dakò sou sa delege a te di m nan, paske m panse ke pawòl w ap di a, se li menm ke moun yo ap plis konprann nan sans sa, paske se ou menm ki viktim nan e se ou menm ki ta sipoze benefisyè lan. Wi. Bon, si pa egzanp m gen tout kantite moun sa yo k mouri, m t ap fè antèman. M t ap fè antèman. Si vrèman se te moun ki, yon moun ki te imen yo te ye, ki t ap ede yon moun. Depi lè m t ay kote yo ansanm ak yo a, yo te wè kantite jan m te, madanm mwen te kouche lopital, madanm mwen pa t janm pale ansanm avèk moun. Lè sa, m panse yo te ka fè yon bagay pou mwen ki te pi ki te pi ki pi enposib, pi fasil. Bon, chak jou bon. Men nou nan yon mwa, yo di w y ap fè, y ap fè, y ap fè, y ap fè. E nan 7 timoun ou yo ki mouri an, mesye Dejala, gen ladan yo ki te gen timoun? Wi, m gen youn ki mouri. M gen, menm se, menm sa m gen ki Pòtoprens lan, gen yon timoun, gen youn ki mouri ki te 4, 4 ti gason. Gen youn nan timoun yo ki boule, yon men boule, yon pye boule. Nan sa k mouri ki te 4 la, gen youn nan timoun li yo ki boule tou, e sa? Wi. Sa ki gen 4 timoun nan, se kiyès li ye? Se ki laj li? Se youn nan fi yo? Youn nan gason yo, Bendji Belone. Bendji Belone, ki laj li? Bendji Belone se yon moun ki nan 26 an. 26 an, 4 timoun, li t ap depase w wi deja la. Li t ap depase w deja la. Antouka, antouka deja la, kounye a la ki mesaj ou genyen, paske gen anpil otorite k ap tande la, e gen anpil moun la k ap plenyen tou, k ap di kòman w fè pèdi tout timoun sa yo la, epi menm premye minis lan pa rive bò kote w, paske yon kote k gen leta ki responsab deja la, fòk premye minis lan ta rive kote w, chita sou menm tab avè w pou di monchè kisa l vle fè pou ou. Dayè talè a m sot di Dieudonné la li pa serye lè l di ke èske genyen medsen ki vin jwenn ou la, men nou konnen ke yo pap janm fè yon bagay konsa. E ki mesaj ou gen dirèkteman pou otorite yo k ap tande w nan moman sa la? Bon, otorite yo k ap tande m nan mesaj sa la, yo wè, yo wè nan ki pwoblèm mwen ye, nan ki tribilasyon m ye. Si Bondye te rantre nan kè a yo, yo te gen bòn fwa, yo ta ka ede m kanmenm, paske sa k fè yo ta dwe ede m. Si se lide a yo, paske timoun yo m genyen an, se timoun yo ki prepare a, sa yo m gen ki prepare a ki ka ede m nan, se yo ki mouri. Lè w tande w fin envèsti tout lajan w pou yon timoun ki fini, lè w fin envèsti tout lajan w nan yon timoun ki fini nan lekòl, nan sa k fini nan lekòl prive, m gen sa k ap vwayaje Sendomeng, ki fini, m gen yon timoun ki t ap pati nan mwa janvye a la, ki t ap deplase, li mouri, kòman w santi w? Kòman w santi w antanke paran, si moun yo te vle, si moun yo t ap ede m pou yo te fè yon bagay pou mwen, Bondye t ap rantre, Bondye t ap rantre nan kè a yo. Yo t ap, yo t ap di, bon, oke, m ap blije fè yon bagay pou fanmi sa, ban m ede, ban m ede paran deja la. E, mesye Dejala, èske ou te vle bay nimewo telefòn ou, petèt si gen yon otorite k ap tande ou, paske sa ka rive ke gen moun ki bezwen antre an kontak avèk ou menm, w ap bay nimewo telefòn ou sur les ondes? Bon, nimewo telefòn mwen m bay li pa plis e tout moun ki ta tande nimewo telefòn sa ki ta vle ede m yo ka ede m. Se 47 94 13 08. 47 94 94 13 08. Se nimewo telefòn mwen sa menm. Vwala. Mèsi bokou, mesye Dejala, paske w te mete w disponib pou n te fon ti koze jodi a. Jodi a, popilasyon an plizoumwen pi byen konprann ke gen anpil moun ki viktim e bilan moun nan leta w ap bay la, se pa ta sa l ta ye, paske gen anpil lòt moun ki ta mouri, yo pa menm konnen menm. E lòt bagay ankò, leta pa akonpanye moun ki vrèman viktim yo. E mèsi anpil paske w te mete w disponib, paske n te fè ti pale sa maten an. Eskize m wi, ban m di w sa. Kote m rete a menm, sèl kote m rete a menm, gen moun ki lopital ki poko janm desann lopital. Se 19 moun ki mouri wi. 19 moun. Nan lopital? Non. Nan zòn nan ranblè. Ah, nan zòn nan. Gen sa k mouri lopital nan zòn nan. Gen 19 moun ki mouri. Sa yo pa wè, pa kontwole, men gen 19 moun. Sa vle di moun sa yo pa pre kote dife a te ye a menm. Vwala. Men mèsi anpil mesye Dejala, pase yon trè bon jounen, n ap kenbe kontak. Dakò, mèsi bokou paske m mande w fòs ak kouraj pou Bondye ba w sante pou toujou fè travay la jan w ap fason ke w ap fè l la. Vwala.